Si yo di w quel est le nom du premier homme du pays, c'est du président. La première dame, c'est la femme du président. Depi kounye a, m vin salye w, m vin felisite w. Se yon granmoun 82 zan. Nan Marijàn nan m ye. Bandi fè m kouri dèyè a, se savann pyès m rete, 4 pyès kay konn pran m nan. Madanm ale kite m, pitit ale kite m. Men ki fè m felisite w, lè m tande w, ou kandida m sitèlman felisite w, sitèlman kontan paske se pou travay ke m te wè w fè deja. Ou pa, si se ou menm ki prezidan, Ayisyen ap dòmi nan mitan lari a. Se lapè. Amen. Nou te pran, mwen m te di m pap janm vote ankò. Men m pral pran chans mwen avè w. Pou mwen w deja prezidan, konte grenn biten pa m rele Jean Claude Laurent. JEAN CLA Eple l pou yo. LAURENT. My name is Mister Jean Claude. Ya, ba li pou Trump konprann tou. J'aime beaucoup ta présence aussi. Mwen renmen prezans ou. Pa pè ni madanm ni pitit. Bro, depi kounye a e prezidan nou ye. Paske pou sa nou wè w fè. M te pran Aristide kòm yon revolisyonè. Lè m wè m solisyon m t ap men, prezidan m t ap men nan men Aristide la, m pa jwenn li pase, e pa lòt nasyon k ap fè m pase mizè, e pa dominiken, se menm ayisyen an. M sitèlman konnen, m pran w kòm Moyiz, paske sa pèp Izrayèl, sa Ayisyen ap pase la, se pèp Izrayèl ki te pase 430 an kay Farawon, Farawon t ap fè l pase mizè, men Letènèl te itilize Moyiz al leve kay Farawon pou te bay pèp Izrayèl la. E menm jan tou, e pa Moyiz Jan Chal. Pase m pran w kòm Moyiz ki ta bay pèp Izrayèl lavi, travèse fann lamè wouj la. M mande w o non de Jezi, ou mal, tout mal pran dèyè pou tout byen pran devan. Pou Bondye akonpaye w, ki ple, ki jan w ap prezidan kanmenm. E m vle pou prezidan. E pa pou mwen menm non. Viktwa pa pou ou sèlman sa, lavi. Viktwa pou pèp la, pèp ayisyen an. Sa fè ke m menm sitèlman kontan. Ou pa benyen pè. Pèp la dèyè w. Mwen menm Jean Claude Laurent, mwen dèyè w. E mwen ke 82 zan, e pa 82 jou. Mwen dakò mwen vle chante pou ou pou m felisite w. Je suis un artiste qui a écrit la musique, qui joue de guitare. Men se nan Marijàn nan mwen ye. Paske m pa gen telefòn, se pitit mwen gen telefòn. Yon bèl pitit fi m gen, se li menm tout bagay mwen nan men li. Se kesyon sa m ap tèlman m tout bagay se sa. Men mwen vle chante pou peyi a. Men chante a pa pou peyi a non. E pou ou men peyi a ladann tou. M pa konn si gen 72 kandida. M pa ta ka nonmen non. Se pa se mwen menm Miskaden ki fè m nonmen non m konnen li menm. Poukisa m pa nonmen non lòt yo? E pa se l pran kè m. Pou Bondye beni l. Men gade jounalis mwen gwo wi. Paske gen anpil moun ki pa konn konsekans ou. Wap jwenn anpil moun kont ou. Men mwen menm e pou m ye a tout fanmi a tout jounalis mwen yo la. Paske se yo kap fè entèvyou avèk mwen. Ou wè e ti pil map vann. Ti flash. 82 ans. Men j'ai beaucoup de connaissance aussi. Poukisa w ta renmen Muscadin prezidan? Kwa? Poukisa w ta renmen Muscadin prezidan? Paske se premyeman pou lapè reye nan peyi a, pou peyi a chanje, pou vi nou chanje, e pou nou jwenn viktwa. E pa dominiken k ap fè nou pase mizè. E pwòp ayisyen parèy nou k ap fè. Tout siklòn gen non, men siklòn sa a. Nou pran pou moun ap kouri, moun ap kwape a lòt. Nou tout ap kouri, nou pa konn kote nou prale. E pa menm, gen pe kay Sendomeng, gen pe kay Ameriken. Men youn ap kwape a lòt. Tout, non sa mwen, m pa non m konnen m pral di sa yo ka tire m. Non, siklòn sa m rele l Ti Lapli. Avèk Ariel kòm òganizatè, paske nou pa t dwe nan eta sa. Ke lapè avè w. Lè w di siklòn sa ou rele l Ti Lapli Ariel la, sa vle di se paske se sou Ariel mouvman an? Sou Ariel menm, egzakteman. Men, e Ti Lapli, lòt yo, chak kote pou Pou chak kote gon grenn prezidan bandi. Kounye a nou bezwen yon sèl prezidan pou rele Muscadin. Dakò. Lè Muscadin prezidan, kisa w ta renmen, premye bagay w ta renmen l fè? Premyèman, sekirite. Dezyèmman, pou nou, pou tout pèp la otonòm lakay yo. Pou nou tout al lakay nou, paske mwen menm, men kay mwen. Si m bay kote m pa konn yo pa pral tiye m. E savann pou sa m rete. Tout pitit gaye, tout moun gaye, menm mwen menm la kounye a men nan lari m ye, m a 2 grenn pil nan men m. Mèsi Muscadin. Bon, antouka, nou t ap tande deklarasyon sitwayen sila e k ap eksprime santiman l. Eldo, se al ka site non, se paske se li konnen. Donk lòt kandida, Muscadin pa di l kandida, lòt moun ki ap prepare yo vin kandida, silvouplè, si nou vle yo site non nou, fò yo konnen nou. Ah, gon bèl fanm ki te kite yon mesaj pou mwen, Biton, se Jacques Mérilus. Fouco bay nouvèl la, e pa tout lè, ou fann. M pa serye la. Wè, sa vle di, kou m di si m pa serye, gade lè sa nou ri. Ah, Fouco, ou wè w di yon fason pou n ri, Fouco, ou wè w di l pou fè nou ri. Non, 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 non. Men, èske m pa serye la? Non, defwa, defwa, m pa konn sa k pase. M konn ap bay blag, yo panse m serye. Lè m serye, yo panse m ap bay blag. Fò nou pa konn sa, n ap twouble m. N ap, wè, m ap vin la chak maten konsa. Bonjou tout moun, kòman nou ye? Epi n ap wè. Donk, ou ka fè nou pè, wi. Ou pa konn wè lè yon pwofesè antre nan yon sal epi gon jèl mare figi l, tout timoun pè al sou tablo. Sou tablo a. Oh, tout timoun pè al sou tablo, monchè. Wi, paske ekspresyon vizaj la voye yon lòt mesaj al jwenn yo. Wi, egzakteman. Donk, sitwayen an klè li menm, li priye pou komisè a, li chante pou li, li voye benediksyon pou komisè a. On moun ki bezwen benediksyon, fè yo konnen w. Fè yo konnen w. Se pa di. E Fouco, n ap ajoute pou n di ke pou fè yo konnen w, se sa w ap fè k ap pale pou ou. Efektivman. Sa nou klè sou sa. Ebyen. W ap gade tou, w ap gade tou, se paske anpil nèg yo pa entèlijan. Jodi an la, se sekirite a wi ou wè moun yo plis bezwen. Jodi an la, menm CPT sa jodi an, menm si moun yo pa konn kote l soti, si nèg yo te fè yon minimòm, omwen yo kraze kèk fwaye gang ki plis anmèdan nan peyi an la, sèlman, jodi an la, gen moun ki t ap bliye si yo te la wi. Men, yo tèlman kòmsi pa konn sa y ap fè lè yo sou pouvwa a, kòmsi ou santi yo pa konn priyorite pèp la oubyen yo konnen yo inyore priyorite pèp la, ki vin fè jodi a la yo pa vle wè. Paske pèp ayisyen n ap gade an, m toujou di sa, gen de moun ki pa menm bezwen konn ni non premye minis li, ni non prezidan l, li pa bezwen konn bagay sa yo, senatè. Li bezwen posibilite li menm pou l viv lavi l. Oke? Menm jan alepòk, gen de jenn gason la ki tèmine etid yo men pa gen travay nan peyi an, yo kreye mwayen pou yo viv. Yo pran yon valiz la met nan do yo, y ale devan katedral la, yo met telefòn yo la, yo branche telefòn pou moun, yo fè komès yo, fè biznis yo, y ap fonksyone kòrèkteman. Men tout sa yo, se de la sekirite. Fò n di sa tou, yo vann yon iPhone pou Samsung. Ah, m pa rive jiske la. Men sa ladan. Men se vre, donk se pou m di nou ke jodi a, gon minimòm, si nèg yo bay pèp la li, ou wè se yon pèp ki vle viv. Men non, yo prefere ret la, vòlè, kreye ensekirite. Jodi an la, pa gon kandida jodi an la, moun yo renmen. Si w ap kontwole la, ou ka wè se youn, de, twa. Men pa plis ke sa. Paske jodi an, moun yo pa kwè nan moun ankò. E sa fè kòmsi m mande eleksyon sa k ap fèt la la jodi an, konbyen moun k ap sòti k pral vote? Konbyen moun ki pral vote? E w ap sezi wè si moun yo pral vote, y ap vote yon grenn moun avèk raj. Oubyen de moun avèk raj, pou m pa di yon sèl. Se grav. E Fouco Biton, nou t ap ajoute pou n di tou, donk ke moun yo pran leson, vos actes vous suivent. Sa w fè pale plis ke ou menm e l ale pi lwen ke ou menm. Konbyen moun jodi an ki plis anvayi rezo sosyo yo ke Muscadin? Muscadin pa yon nèg ki twò pran lapawòl chak jou. Men vous voyez, ses actes ap swiv misye. E n ap raple w wi, li poko janm deklare l kandida non. Jamè! Konprann? Jamè. Ya. Sa vle di, sa w fè, se li k ap pale de ou. E sa fè ke ann pran anpil prekosyon, nou menm jodi an, ki poko e kòmsi kontribiye nan fè peyi sa mal, donk ann poze de bòn aksyon, ok, anvè notre patrie, anvè ce pays. E se sa k ap pèmèt ke kòmsi, donk rive yon kote, peyi a ap gen yon swaf, yon vid, l ap di monchè m sonje misye te fè tèl bon travay, ban m al dèyè l. Donk se sa k ap fèt la. Wi, yo pa fè kado. Yo ba w sa w merite. Nou tout konn sa. Sitou Ayisyen. Ayisyen pa fè w kado vre. Si w wè l ba w yon bagay, le pli souvan ou merite l. Donk vwala poukwa ke n ap di, bon, jodi an m panse ke moun ki kandida yo, politisyen yo, mezanmi, pran nòt, pran nòt. Ayisyen pa bezwen anpil. Minimòm nou fè pou li, li rekonesan. Minimòm nou fè pou li, ou gentan pran kè l. Sa pèp ayisyen ye wi. Se pou moutre w 9 prezidan sa yo, paske yo pa fè anyen ditou. Zewo, nul. Yo pa fè anyen ditou. Ki fè w wè pèp la pa negosye avèk yo. Donk, e mwen menm, m ap di byen, donk, paske nan kan pèp la m ye mwen menm, kit eleksyon fèt, kit eleksyon pa fèt, nèg sa yo dwe bay talon yo. E gen anpil nan yo ki dwe al reflechi dèyè 4 miray. Wi, gen kòd la ap tann yo deja. Kòd la la. Ban m di yon bagay sou bagay Muscadin an. Fouco, mwen menm, si moun yo vle tante yon chans a Muscadin, di w sa k fè ke mwen menm m t ap renmen wè l, Buton Fouco, tout moun ap di, Poukisa moun yo vle Muscadin paske lap touye bandi. Men il ne faut pas oublier kon ap pale de bandi pa wè nèg a sapat sèlman. Se youn nan bagay ki fè ke si yap pran chans a Muscadin m ta renmen ke e kòmsi li reyisi chans lan lèl vin nan tèt peyi an kounya pou m wè sa Muscadin pral fè avèk bandi a vès yo. Bandi politisyen yo. Bandi machann mikwo yo. Bandi, bandi ki nan sektè prive dè zafè a. Paske kote Muscadin ye la limite. Vire tounen l ap touye bandi, se moun a sapat. Men l pa janm ka touche bandi a kravat yo, bandi politisyen yo, bandi ki nan boujwa a, bandi ki nan laprès yo. Akoz li limite. Kounye a mwen menm, Vrè kote ke pou m ta teste Muscadin, pou m wè ke l gen ase de bagaj vre, se lè l ta nan tèt peyi an, m ta pral wè kounye a kòman komisè Muscadin, lè sa l p ap komisè, kòman Muscadin pral reyaji kounye a anvè bann vòlè, bann bandi ki nan pati politik yo, ki nan sektè prive dè zafè, ki nan laprès e ki nan etchemay la tou. Se la a mwen menm, m t ap eseye tann. Se rale sa m t ap fè Fouco Buton. Wi, anfèt, on ti pwen tou piti pou n ka bay Fouco rapid. E gen de moun ki kesyone kapasite Muscadin pou l administre Leta. Men yo bliye tou ke on prezidan, se pa li sèlman ki Leta. Se vre, se li ki garan bòn mach enstitisyon yo, se vre. Men le prezidan, li antoure. Li gen konsiltan, li gen konseye, li gen kabinè, li gen tout bagay. Donk piga moun yo kòmsi sèlman wè prezidan nan aksyon l sèlman, kòmsi se li se li k poze l, non. Depi prezidan, depi moun nan tande sèlman, gen bagay l ap ka fè pou peyi a. Ann avanse. Yes, ebyen nan komin Tigwav nou raple nou te genyen ouragan Melissa ki te frape, genyen anbasad meriken nan peyi Dayiti ki fè konnen ke peyi Lèzetazini ap sipòte kominote ki afekte pa siklòn yo atravè Ebyen peyi Dayiti ak prèske 8.5 milyon de dola nan fon pou reponn ansanm avèk katastwòf la atravè UNICEF, Catholic Relief Services, Òganizasyon Entènasyonal pou Migrasyon ak Pwogram Alimantè Mondyal, y ap bay manje, dlo pwòp, ou te ka bay dlo sal. Il faut pas ici. Abri ansanm avèk swen sante ak sipò pou pwoteksyon pou ede fanmi yo rebati lavi yo. Donk, medam, matmwazèl e mesye, tout sa se pawòl k ap pale anlè. Sa se pòs sou rezo sosyal yo, piske jiskaprezan nan komin Tigwav, sitwayen yo toujou twouve yo nan sitiyasyon ekstrèmeman difisil. E yè, nou t ap gade yon videyo, gon dam, depi lè ebyen ouragan fin pase a ki te frape nan pye ki vin rive nan yon kafou ki pa ka jwenn swen e pye a vin ap bay vè, gen medsen ki di se koupe pou yo ta koupe l, gen lòt medsen ki pi wo ki di se yon lòt swen yo ta sipoze bay. dam nan, donk yo pa bezwen koupe pye a, men jiskaprezan sitiyasyon an rete difisil e se pa sèlman dam sila, chaje lòt moun ki twouve yo nan yon sitiyasyon difisil. E ankò yon lòt fwa, m ap fè apèl ansanm avèk zanmi fanmi TAC 509 yo, donk lè n ap gade kòman sitiyasyon an konplike pou yon seri de moun, e non sèlman sa tou gen yon konfrè nan komin Tigwav depi lè aksyon an te pase a, li menm ki te aksepte pran yon seri de moun pou ke li kapab sipòte yo, mete yo lakay li. Aktyèlman la, li gen nenpòt 100 moun lakay li, e li eksplike se tanzantan òganizasyon ap monte desann, men jiskaprezan se ke moun ki nan tèt peyi nou yo poko janm reponn ansanm avèk bezwen popilasyon an ki twouve yo nan sitiyasyon difisil. Se sa k fè TAC 509 bò kote pa l, pa bliye se pa premye fwa n ap pran inisyativ sila pou n ede yon seri de konfrè ki twouve yo nan sitiyasyon difisil. Ebyen, lè nou gade jan moun yo ap soufri, nou te deside peye kèk doktè ansanm avèk enfimyè pou kapab ede moun yo nan sitiyasyon sila. Ebyen, bò kote pa nou, nou gentan mobilize 3000 dola, lè nou fè bilan an, l ap koute 6300. Donk, bò kote pa nou, nou gentan mobilize 3000 dola, nou fè apèl ansanm avèk chak zanmi fanmi, 50, 100, 300, 2000, 5000, 10000, m konnen prevwa se ti boujwa. Donk, nou kapab mete ansanm pou kapab sipòte kretyen vivan sila yo pandan yon peryòd de tan pou yo jwenn swen sante, annatandan yo kapab retounen sou de pye militè yo pou yo kapab reprann lavi yo. Ankò yon lòt fwa, n ap afiche nimewo a, ou menm ki deside pou kapab pote kole pou ede kretyen vivan sila yo, nimewo a se 305 731 67 42, ou kapab voye kotizasyon pa w la pa Zelle, pa Cash App oubyen pa PayPal, n ap mete yo ansanm pou ke nou kapab sipòte moun sila yo ki twouve yo nan sitiyasyon difisil. Nimewo a sou ekran, 305 731 67 42, e deja mèsi pou sipò w. Medam, matmwazèl e mesye, n ap travèse nan yon lòt dosye, jan Prevwa t ap pale a, toujou nan kesyon komisè Jean Ernest Muscadin, gen yon sitwayen la ki pran laprès. Sitwayen sila ansanm avèk foto komisè Jean Ernest Muscadin nan men l. Li rele Peterson, s on militan ki trè aktif sou rezo sosyal yo. Anonse gwo mouvman nan mwa sa a ki gen pou objektif mete Muscadin san eleksyon. Si n ap pale de eleksyon sa se zafè pa nou. Men li menm bò kote pa l, li di mete Muscadin san eleksyon. E frèzesè byeneme, kite m fè w tande deklarasyon sitwayen an. Eleksyon ankò, yo mande Muscadin fwa sa. Jenès la pa bezwen eleksyon ankò, yo mande Muscadin fwa sa. La jenès ayisyèn, jodi a s on plezi. E s on gwo gwo bout tonton konba ke n twouve nou ladan l. Ki pa finalize, men nèg yo pa vle asèpte. Ebyen jodi a nou menm antanke jèn, Nou wè kijan nèg yo ap vann Muscadin kòmkwa ke li se yon kriminèl, kòmkwa ke li se yon iletre, se yon nèg ki pa konn anyen nan lekriti. Ebyen jodi a nou vin di yo se pa nòmal. Epi n ap voye yon mesaj klè bay chak moun k ap di, chak moun k ap vann komisè a nan fason pa yo. Nan sans pa yo. Ebyen jodi a nou vin di yo non, nou p ap pran sa nan men yo. Lajenès p ap pran sa nan men yo. Byen rapid n ap touche yon pwen. Kòman fè demwazèl la di komisè Muscadin pa pale kenn lang vivan nan mond sa? E Desalin, ki lang li te pale? M ap vin reponn mwen kesyon sa jodi a. Desalin ki lang li pale? Aprè kreyòl, ki lang li pale ankò? Nou pa t konnen. Hein? M ap vin pou m kapab reponn mwen. Ki lang Desalin pale? Ok. Aristide, ansyen prezidan nou, ki fè 3 manda, ki pale 17 lang. Men peyi a kote l ye jiskaprezan ak tout lang li yo wi. Hein? Men kote l ye jiskaprezan. Li acheve manda, li pran koudeta, li retounen. Peyi a toujou nan menm sa l ye a. Ebyen, m ap tou di nou sa yon fwa. Si nou pa chwazi Muscadin, se paske nou pa vle wè peyi a. Nenpòt moun ki kont Muscadin, se peyi a ke l rayi. Se Ayiti ke l pa bezwen. Se yon lòt Ayiti ke l pa vle wè. Deja nou di nou pa prale nan eleksyon ansanm avèk abolotcho sa yo ankò. Nou pa prale nan eleksyon avèk machann peyi sa yo ankò. Nou pa prale nan eleksyon avèk nèg CPT sa yo. Deja yo se blan ki abitye ban nou anana pou Sizàn, enben jounen jodi a n ap di non. Non nou pa bezwen eleksyon blan ankò. Kounye a nou menm, se pou nèg CPT yo, avan 7 fevriye, remèt Muscadin kle a, paske nou pa pral nan eleksyon. Nou pa bezwen Muscadin kòm yon kandida. Nou bezwen Muscadin kòm yon fwon, kòm yon bon gouvènè. Nou bezwen Muscadin kòm yon chèf deta paske l gen karaktè a deja. Paske nou menm de nos jours, se sa ke n pa gen. Se pou sa n pa vle wè Muscadin. Se paske nou tout se gang nou ye, se nou menm k ap bay zam anndan geto, ki fè kounye a, si yon jèn Wanament, li pa ka rive Pòtoprens, se sèl moute anlè oubyen gang kidnape l. Ebyen jodi a nou pa asèpte. Nou pa dakò ansanm avèk sistèm sa a paske fòk li kraze. Enjerans politik, li pa sipoze anndan peyi a ankò, paske fòk nou mete Lafrans, Lèzetazini, Kanada deyò nan peyi a pou nou kapab di byenvni ansanm avèk Boukina Faso. Paske se yo ki parèy nou, se yo ki sanble avèk nou, se yo ki pou nou, se yo ki gen menm koulè po ansanm avèk nou. E la nou soti, nou soti ann Afrik. Se sa fè n ap di Ibrahim Traoré, nou tande mesaj la.